Gen bagay sa k fè n al fè moun yo kwè Kowasi te ka bat Ajantin nan. Ki nou k al fè moun yo kwè Kowasi ka bat Ajantin nan? Wi, gon pakèt nan nou fè. Non, ou di ke Messi ap Ballon d'Or. Messi ap Ballon d'Or. Men mwen di w ke pou l Ballon d'Or, fò l chanpyon di mond. Si kounye la Mbappé meyè jwè koup di mond la. Gade, ou wè si Messi pa chanpyon? E Zidane ki t ap Ballon d'Or an 2006. Sa se klè. Se bay kout tèt la nèg yo vin pa bay Zidane Ballon d'Or. Menm si Messi pa chanpyon. Paske Mbappé pa jwe yon gwo koup di mond. Mbappé pa jwe yon gwo koup di mond. Men m panse ke, m pa pral di Mbappé. Bon dayè Lafrans, se pou Griezmann m wè Lafrans ap voye moute kounye a. Wi. M kòmanse fout Brezil kèk zoklo. A lepòk. A wi. M kòmanse fout kèk jwè Brezil kèk zoklo. Epi nèg kòmanse ap pot PP plent mwen. A piti sa frekan wi. Paske Brezil ou pa ka manyen Brezil lan. Piti sa frekan wi epi gen vin gen Zidane. Wi ou adopte Zidane nan. M pran Zidane mwen m foure l nan pòch mwen. Men se politik koko ou fè ou menm. M foure Zidane mwen nan pòch mwen. Epi kon la nèg kòmanse premye moun ki ban m presyon m te di sa deja nan emisyon m fè avè w e Liliane Pierre Paul premye moun ki ban m presyon lè sa potko gen telefòn selilè m gen telefòn teleko lakay mwen epi telefòn mwen sone lè m pran li e Liliane ki rele m li di tann mwen ou menm ki ou fè pèmèt ou w ap pale Brezil mal koup dewòp k ap jwe wi. Alòske Brezil se nan Conmebol la l ye. M di madanm Pierre Paul sa m fè k mal li di non ou di boul la penalite. On parle de demi-finale. Lè Zidane fè gòl la. Bien sûr, bien sûr. M di men boul la penalite, si abit la pa bay li, kote m ye a? Kisa m ka enfliyanse? Li di non, e paske w rayi Brezil ki fè w di boul la penalite. Donk Liliane se gwo fanatik Brezil. Oh, sa, e pa an kachèt. Se premye frap m pran. Gwo frap. Apre sa, bon, lè Messi vin vini, jwèt la gate. Mwen m pa fanatik Messi, m pa t nan afè Messi. M wè Messi, m di moun yo, a, m wè yon piti la. Piti sa, l ap fè, l ap pran 4 balon dò. Bon, kounye a la, li depase esperans mwen, men l pral pran 8. Non, ou pa konn si l ap pran 8 sa k di dimanch Ajantin. Menm si Ajantin pa chanpyon. Non, pa di sa. Ajantin gen dwa pa chanpyon. Pa fè sa ou dimanch. Ou wè Messi, ou wè Messi gen konkirans la ou menm? Tande, tande, tande. Ann imajine nou. Tande, l ap jwe byen nan Paris Saint-Germain. Tande, tande. Ann imajine nou Mbappé fè 3 gòl nan final la. Bon. Lafrans chanpyon. Ou panse Messi ap balon dò? Non, Messi p ap balon dò lè sa. Anben. Men kòm sa w di a pa ka fèt. Kòman pa ka fèt lè nan foutbòl k ap jwe zanmi? Enben. Gen jwè k fè, gen jwè k fè 3 gòl nan final koup di mond deja. Se nan bagay. Yo kwè ke Griezmann se meyè jwè koup di mond nan. Mwen wè gen anpil analiz, gen anpil atik autour de ça. Tout nèg fransè yo la se Zidane, se Zidane, se Èske se pa yon redanmsyon de Antoine Griezmann men pandan yo konnen ke moun y ap pouse se Mbappé? Non, pou yo menm Mbappé se jwè konfime an. Men, pandan mondyal la, efektivman, yo bezwen moun pou yo met anfas Messi. Paske. Men si moun ap met anfas Messi, li pa ka Mbappé, li pa ka Griezmann non. Se Mbappé pou li ye. Pwoblèm nan, Mbappé jwe 3 match la, li pa jwe byen. Bon, ann retire an uityèm de final la, paske menm lè w ta di dans le jeu, se pa t yon jwè ki te ekstraòdinè. Men l fè 2 gòl, non, 2 gòl la sove l, men 2 match apre yo. 2 match apre yo te mwayen, katastwofik. Match apre yo pa bon, men sa m ap di w la, k ap di li vin poze pwoblèm. Pandan se efektivman Griezmann jwe pi bon match pase l. Ah, sa se klè. Nan moman sa yo. Sa se klè. Griezmann se jwè ki kreye plis okazyon danjerez nan koup di mond lan. Se li menm ki anvan epi Messi an dezyèm. Kounye a w panse Griezmann pral ka balon dò? Non, non. Enben, depi w vin nan sa la. Non, men kounye la. Kounye a se rès sezon k pral di bagay la. Non, kounye a pou pale de balon dò lan. Ann sipoze se yon match ki tèn, 0-0, match la al fini nan tir au but. Lafrans genyen nan tir au but. Men pandan. Anyen poko jwe. Anyen poko, enben lè m ap di w anyen poko jwe. Avèk Mwen kwè Messi k ap meyè jwè koup di mond lan. Non, Messi deja meyè jwè koup di mond lan. Tande, men final la ou di ka pa gon repèkisyon. Non, pa final la Modric te pèdi l, sa te fè l pa t meyè jwè. Messi pèdi an 2014, sa te fè l pa t meyè jwè. Non, sa diferan. Ò, koup di mond 2014 la, Messi pa jwe yon kal pa rapò a sa l ap fè la an 2022. Wi, Messi meyè jwè koup di mond 2014 la. Se pa t, se te yon meyè jwè ki te trè konteste paske dezyèm tou la Messi pa fè gwo bagay. Se pa se pa l ap bay Neuer li. Se pa bay Neuer li oubyen Thomas Müller? Non, pa Thomas Müller. Thomas Müller manke. Paske pou bay jwè a meyè jwè a, gen bagay pou l, gen bagay pou l genyen tou. Thomas Müller fè gòl yo, men se pa yon jwè, se pa yon jwè klenkan. Pwoblèm sa a, se li k poze. E menm jan Giroud mèt meyè bitè la, li fè 2 gòl nan final la, Giroud pa ka meyè jwè koup di mond lan non. Pa gen okenn moun k ap ba li l non. Paske se yon jwè k manke nan jwèt li. Non, sa nou dakò. Moun yo toujou bezwen yon moun ki gen yon package. Li kapab Griezmann, si Lafrans ta chanpyon Griezmann fè 2 gòl. Men l pa kapab Giroud. Sa di donk nèg FIFA a li menm pwodui pa l la, li p ap lonje l ba nenpòt moun. Èske w pa kwè Lafrans, mwen menm mwen kwè ke Ajantin gen yon gwo avantaj sou Lafrans. Plis de 70 pousan moun k ap nan stad lan se Ajanten. Wi, menm lè moun yo pa sot an Ajantin. Pa gen mayo Messi non aktyèlman la nan lemond. Pwoblèm ki genyen. Mayo Messi. Nan stad la te gen plis de 50 mil moun wi ki te Mawòk. Ou konn sa k fè sa? Lafrans te deside bòykote koup di mond lan. Lefètke nèg yo deside bòykote koup di mond lan, yo pa achte, yo pa bagay. Men lefètke se Arab yo ye tou, lòt peyi òganizatè t ap toujou soutni yo. Sa Arab yo ye? Non, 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 m pa pale de match Maroc lan sèlman non. M pale de Lafrans menm nan konpetisyon an. Lafrans toujou nan konpetisyon an an enferyorite nimerik pa rapò avèk lòt ekip yo nan moun ki vin nan stad. Paske pa t gon volonte manifès de fransè yo pou ale nan koup di mond lan. Menm an Frans wi nèg yo boykote koup di mond lan. Nèg yo parèt a Pari, gen de sal a Pari. Nèg yo genyen de aparèy pou yo etèn, pou yo etèn televizyon kareman wi. Mwen konnen. Men dimanch yo p ap etèn li. Yo p ap etèn li dimanch. Dimanch yo panse yo ka chanpyon. M regrèt sa pou yo. Pa di w regrèt. Oh. Oh, final la poko jwe ou di. Dimanch, dimanch sa ki prepare menm? Gen nèg ki gentan gen vès, kostim Ajantin, bagay sa yo. Ou pale a Ti Djo, sa Ti Djo di w? Ti Djo pè tankou chat. Li te gon spòt pou l fè pou l lage, li pa vle. A di li poko, li poko. Eddy, Eddy rele m la prèske mouri poutèt li tande Messi blese. Messi pa blese. Men m di men Eddy. Messi te nan, Messi te rete menm jan avèk plizyè lòt jwè ajanten nan gym, nan miskilasyon. Men si Messi te blese aprè, nèg la t ap retire l. Dezyèmman, menm lè l t ap manyen janm ni an, sa. E apre sa l al fè bagay Gvardiol la. Apre sa l lage Gvardiol nan tou ego a. Non, e Boateng li te lage nan tou ego. Gvardiol nan tou ego, li tonbe tou. Gvardiol pa tonbe monchè. Gvardiol pa tonbe. Oh, bon moun nan fè w sou, ou kouri isi, li fè isi, ou fè isi, li fè isi. Ou panse valè, Moun al antre. Ou panse valè machann Gvardiol bese? Non, li pa bese non. E Messi k fè l li. E Messi ye li. Si se Giroud k fè l sa. Pa gen moun k ap okipe l kounye a kòm aryè. Men Messi k fè l li, e pa premye moun Messi fè sa. Li pa valè, on jwè 20 ans. Men sof ke ou gen 15 ans anplis, nèg la gen 15 ans anplis ou. Li te ka pa fè w si l t ap fè timoun a 15 ans. Wi. Epi pou kite l fè w sa kòm on granmoun. 75 èm minit de jeu l anraje wi. Non, men se jeni an. Non, men li, non, men jeni ou pa, li gen fizik kous la tou. Ki pi bèl pas ou wè nan koup di mond sa a? Non, pas Ake a. La Hollande la. Wè. Li pi bon ke sa, ke sa. Paske sa li menm, omwen ou wè aksyon ap fèt, menm si w ap rele anmwe, men ou wè aksyon an k ap fèt. Men pa Ake a ou pa wè anyen, se kòm ta di w nan televizyon lan la, ou pa wè. Epi pas la fèt epi ou pantan. Sa se de bagay diferan. Ou pa t wè, ou pa t wè. Lojik la se te ouvè boul la agoch. Ouvè boul la pou moun ki bò kote l la. Sa ke misye renmen fè. Wi, li toujou ap fè dyagonal la. Ya. Epi l fè yon lòt bagay. Ki lòt bagay li fè a pa t gen plas li. Se yon move, se yon vye jès li ye wi. Yon vye jès teknik wi. Kòman vye jès teknik la? Ou di l vye jès, se pa, e l pa ka vye jès teknik ankò. Konprann, konprann. Paske l pa reponn a yon bagay nòmal. Sa di lojik, se jeni yo, se yo anòmal. Lojik li. Lojik la pas sa pa ka fèt la, bay boul la pèdi. E de lojik sa m ap pale w, balon an pèdi. Men Molina, misye jwe byen sou aksyon sa. Misye pran galon menm. E pa byen jwe byen non. Misye pran galon menm. Li fè match sa trè byen. Epi match apre, bon, kòm Kwowasi pa t gen afè, li vin, li pran galon. Men se li k ap nan lè Mbappé a wi. Wè. Sof ke l ap gen Romero k pral ede l. Wi, l ap gen Romero pou fè sa. A chak fwa Mbappé ta drible Molina, li mèt prepare l, gon kamyon mak k ap vin kraze l. A klè. Klè, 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 klè. Gon kamyon mak k ap vin kraze l. Romero a, misye fè twòp fot, ou di. Misye bay twòp kou. Se moun pa m wi, men defwa li abize. Men lè l nan Ajantin li jwe konsa. Lè l ap jwe nan klèb li, li pa jwe konsa. Gade final. Al gade, e sa k fè moun yo mechan wi. Lè moun yo di Neymar fè Argentine kado final. Nèg yo bat Neymar anpil nan match sa. Oh, menm Messi ba Neymar kou wi. Nèg yo bat 41 fot ki gen nan match sa. Wi. 41 pi fò fot yo se Argentine yo k fè l. Ya, 22-19. 22 pou Argentine, 19 pou Brezil. Te gen anpil fot. Nèg yo detwi Neymar nan final sa, tèlman yo ba misye kou. Sa vle di, bon, se vre ke p ap ka fè l konsa nan koup di mond lan. Gen moun yo t ap mete deyò. Ah, bon gaton. Men sa p ap enpeche yo bay kou. Lefèt ke yo konnen jeneralman si nèg la pa fè yon vye fot pou yo ba l katon wouj dirèkteman. Se chak nèg k ap tape w. Wè, wè, wè. Men gon kou yon premye nèg ba ou, se retire l retire w nan match la. Ou konprann? Li mete w deyò nan match la. Bon, bò kot Lafrans, yo ka fè Messi sa tou yo menm. Men fransè yo pa rive nan nivo mechanste ajanten yo. Men sa k pwoblèm nan. Yo pa rive nan nivo mechanste ajanten yo. Ki fè ke final sa, final sa se pral yon non match wi. Se 2 antrenè k kalkile anpil. Deschamps pral mete kazèn li. Men m panse ke ou oblije fè yon ti mea culpa sou Deschamps an. Paske mine de rien, pandan w ap kritike misye, ou di misye pa antrenè. Misye kanmenm fè back to back final yo apa. Ke l kite Lafrans l al antrene an Angletè. Pwoblèm mwen gen avè w, pwoblèm mwen gen avè w, menm lè w wè bagay la ou pa vle di l. Fò w dakò ke misye fè yon gwo travay kote moun pa t ap wè l. Mwen pa di w non. Ou tande m demanti w la, mwen di w. Nèg k ap touche 3 milyon dola lan. Pandan ke si w kite sa la, misye gen gwo CV kounye a. Wi, se klè. Enben, kounye a kite Lafrans, ou fè 12 an ladan l, 10 an, ou la depi an 2012. Ya. Al pran yon klèb, al touche 20 milyon dola lan. M pa kwè se M pa ka bay Deschamps, m pa ka bay Deschamps tout kòb sa. Men l gen CV. Li gen CV. Non, kounye a, èske moun k ap pran Deschamps ap jije ke l gen dimansyon sa pou Deschamps vin ap touche 20 milyon? 2 fwa chanpyon di mond. Li gen CV. Li fè 2, alò 2 final koup di mond, li gen CV. Non, men kounye la, klèb pa seleksyon. Epi li fè final koup d'Europe. Li te antrene Monaco ki t ap fè final 2004 la. Wi. Li te antrene Juventus tou. Lè Juve te an dezyèm divizyon, se a Deschamps l monte. Wi, lè l monte a, yo retire l paske l t al joure moun. Wi. Men mesye dam an woz yo. Ki mesye dam an woz? Oh, kiyès ou konnen k konn an woz? M pa konnen menn. Ah, enben, e pa PHTK sèlman. Ah, e pa PHTK k konn an woz? An Itali, monchè, pa ka fè. Lè Juventus fin chanpyon, e poutèt sa yo met Deschamps deyò, wi. E moun sa yo menm, wi, ki fè met Deschamps deyò. Li tonbe joure moun yo. Paske lè Juventus monte, mesye dam yo abiye an woz. Y ap fete epi Deschamps manke yo dega. Se prèske yon bagay similè avèk Mark Jackson ki te gen fwa li, jan l konsevwa vi an, epi moun Golden State yo se an woz tou. Misye genlè gon gwo travay l ap fè a telefòn nan la wi li menm. Wi. Ban m poze w kesyon ou di, e menm lè nou, ou kwè, ou gon kwayans ke Ajantin ap chanpyon, men final la poko jwe. Si Mbappé pran koup di mond sa a, sa vle di li fè 2 gòl nan final la, Lafrans chanpyon. Ki rega w ap gen sou misye? M deja dakò ke nou dakò ke Mbappé se futur meilleur joueur du monde lan bò kote Haaland nan jèn jwè yo. Ki rega w ap gen sou Mbappé? Non, Mbappé se yon krak, ban m di w. A laj sa a, jan misye ap jwe a, misye serye nan jwèt. E sa fè l gen anpil anbisyon tou. Ou wè ke li vin awogan. Misye se yon krak li ye. Misye ta pran 2 koup di mond la, nan figi nou la, bon bagay ki fèt. E menm lè nèg yo vle di Ronaldo, Ronaldo pa t jwe an 94. Ronaldo pa jwe yon match, li te nan ekip ki chanpyon. Ronaldo pa jwe yon match an 94. Non, men, men li te nan ekip ki chanpyon an. E, men misye li menm, misye te aktè an 2018. Nan 2018, Mbappé se petèt meyè jwè ke yo pa bay la nan koup di mond sa. Wi, epi kounye a la, se li ki mèt ekip. Ya. Sa di donk, a laj sa pou mèt ekip, ou pa ka pa gen konsiderasyon pou sa. Men kounye la, nou tout konnen sou kisa foutbòl la chita. E pa sa k pral ba w tout ou ba w tou non. Misye gen bagay pou l fè, byen ke l kòmanse tou. Ya. Misye gen bagay pou l fè, misye genyen, fòk li genyen Lig dè Chanpyon, fòk li Balon dò. O pliryèl. Gon bann, wi, gon bann bagay pou l fè. Pase Messi tèlman mete ba l anwo. Kòm bagay m di w Cristiano. Ya. Byen ke Cristiano met ba l an trè wo, men Messi mete l pi wo pase l. Non, Messi mete l pi wo pase l. E si w nèg w ap goumen la, se lan, se lan, e lan, e lan, se kote Messi ye a pou w vle rive. Kounye a, èske 2 koup di mond la ap fè misye rive la? Mwen menm non. Byen ke pou mwen menm tou, menm si Messi chanpyon dimanch, konsepsyon m de Messi pa anyen, li p ap met anyen anplis non pou mwen menm. Kounye a la, l ap frennen yon seri de nèg ki renmen ranse. L ap teke fren nèg sa yo. Nèg k ap rale koup di mond kòm agiman yo. L ap teke fren yo. Men mwen kwè ke koup di mond la se, koup di mond la se youn nan agiman yo. Se pa, se pa dènye agiman, men se youn nan agiman. Bon, se de nèg se premye agiman yo. Non, a, misye pa m fè nan koup di mond. Koup di mond la pa premye agiman. Ou konprann? Sètadi, Johan Cruyff, ann pran egzanp Johan Cruyff. Johan Cruyff pa chanpyon di mond avèk la Hollande. Van Basten, meyè bitè, meyè jwè Koup d'Europe 88. Li fè gòl nan final la sou tèt Renan Da Silva, yon sipèb repriz de vole, men nan ki foutbòl yo pral met di Van Basten pi gran jwè ke Cruyff? Donk, genyen yon konpetisyon pa vle di otomatikman ke yon konpetisyon kontinantal oubyen mondyal pa vle di otomatikman. Men, si l marye l avèk regilarite. Paske sa pou moun yo konprann, mit Pele a, lè moun ap pale, yo pale de 3 koup di mond lan. Byen ke nou menm nou konnen e 2. Ya, 2, paske dezyèm nan Garrincha. Men kòm li te la, li te jwe kanmenm. Ya. Menm si li vin pa jwe ankò. Men sa pou moun yo konprann, se lòt bagay misye fè yo wi. Pele fò anpil. Non, men lòt bagay li fè yo tou. Ya. Lè pase gon bann bagay Pele te gen la. Sa k fè mwen avè w vin konnen yo, Messi k fè sa. Se Messi k vin bay. Sinon nou pa t ap janm konnen yo. Paske se lè Messi ap kraze yo, ou konnen Pele te gen tèl bagay, Messi ap kraze la. Nan gòl ak pas nan tout istwa foutbòl, se Pele, lè w adisyone gòl ak pas ki te pi bon. Wi, ou pa t janm konn sa. Sa pa gen 3 bal la depi Messi depase l. Ou pa t janm konn sa. Ya. Sa vle di donk egzakteman se sa k pwoblèm nan. Sa vle di donk fòk gen yon jwè ki kapab vin bat. Menm jan apre 40 an, 50 an, gen bagay Messi gen la, timoun k ap vini yo pral konnen l. Bon, kòm kounye a lemonn vin pi. Ya, vin pi evolye. Vin pi evolye, bagay yo, teknoloji a vin pi. Jodi a yon nèg se yon djòb ou bezwen pou gen lemond nan men w. Ya. E ou te di w vin lakay mwen wè kasèt. Bagay sa yo pa itil mwen anyen ankò. Kot kasèt sa yo? Yo la, men yo pa itil mwen anyen. Non, èske yo pa gen aparèy kasèt? M pa gen, m pa gen, m pa gen, m pa gen aparèy kasèt. M pa bezwen yo tou. Paske match yo kounye a w al sou YouTube w ap jwenn yo. Non, èske kounye a match sa yo w ap jwenn yo vrèman sou YouTube la? Èske w ap jwenn tout sa w te genyen yo sou YouTube la? Monchè, w ap jwenn. Tankou match 70, match 74, ap di, m ap pale de match lan an swa. Èske sou YouTube la w ap jwenn tout match sa yo? W ap jwenn yo wi, gen sit ki bay yo wi. W ap jwenn yo wi. W ap jwenn yo. Sa vle di gen nèg ki konn kote pou y ale pou yo jwenn tout. Ki vin fè ke yon nèg tankou mondyal la ap jwe la m pa konsève anyen mwen menm. Lontan fòk depi koup di monn ap jwe fò m gen kasèt mwen m ap pran tout match. Epi kounye a lè m p ap fè anyen yon lè m prale m gade. Men jodi a m pa bezwen sa. Depi m gen tèl match. Ou annik tape match, tèl match la pou jwenn li. M pa bezwen al fè bagay al konsève match. Sa di nèg yo travay pou nou. Bon, e nèg jenerasyon pa w la nou gen chans. Mwen menm lontan, misye ka konn sa m ap di a, gwo jwè foutbòl ki la. Wi, Jesnè. E lontan, foutbòl fin, chanpyona Itali ap jwe. Match ou gade a e sèl li ou konn rezilta l wi. Lòt rezilta yo nou pa konn anyen non. Anyen, anyen, ou pa jwenn anyen. Toutotan nan demen maten, radyo p ap bay nouvèl pou yo ba w men rezilta yo. Ou pa konn anyen non. Pa gen okenn mwayen pou w konn sa k pase okenn kote non. Ou pa konnen non. Konn a nèg la kounye a la nèg pran telefòn li, li tap tap. Chanpyona Itali. Li gade, li di w men kiyès ki bitè a, li ba w posesyon bal. Li ba w konbyen tir kadre. Men konbyen tir kadre k fèt, men konbyen touch, men konbyen kònè. Pa t gen bagay konsa. Rezilta ou pa t ka konnen l. Sa di donk lemonn evolye. Yo rann lavi a fasil pou. Ki pi gwo match ke w wè? Kit an Ayiti, sa vle di yon match an Ayiti, e yon match lòt bò. An Ayiti, pi gwo match mwen wè se yon vyolèt, yon vyolèt karyoka ki fini 4 a 3. Bagay m ap pale w la se 2003. Li fini 4 a 3. Karyoka ap mennen 3 a 1, vyolèt bat li 4 a 3. Lè sa te gen yon ekip, te gen 3 ti brezilyen ki t ap jwe nan vyolèt. Se youn nan pi bèl match m wè nan stad la mwen menm. Sou plan entènasyonal, se Inter de Milan Sampdoria. Lè Sampdoria ap chanpyon sou. Ou pale de la, ou pale de 91? An 91. Lè Sampdoria ap chanpyon sou Inter de Milan. Inter de Milan ap domine. Mataros ap jwe yon match anraje. Epi ap pran gòl. Pali ou ka di l p ap pran gòl. Nan men misye. Inter bat, Sampdoria bat 2 a 0. Fò Inter te genyen match sa a pou l te vin mete l a 1 pwen de Sampdoria pou l tounen nan chanpyona a 3 jounen de la fen. Samp ki te gen Vialli, ki te gen Mancini. Wi, Mancini, Vichero, yon bèl ekip. Bèl ekip. Avèk Tonino Cerezo. Ki fè final 1 an aprè an 92 kont Barcelone. Se youn nan pi gwo match mwen wè o nivo klèb. E o nivo seleksyon? See you, etc. Donk. Six pack la kòmanse desann a 3 wi. Bon bagay sa yon rans li ye. Ou wè lè ane a t ap kòmanse la Cristiano fè tout ane a l ap leve gwo bout fè. Epi Messi ap kouche yon bon dra. Ou wè rezilta a? Kòman Messi ap kouche yon bon dra? Ou pa t wè imaj la? Wi m t wè imaj la. Lè Messi kouche nan salon an anba ti dra li, epi Cristiano menm ap leve fè pou l prepare koup di mond la, men rezilta. Messi ap kraze koup di mond la, Cristiano ap antrene lan stad Real Madrid. Sa di se pa leve fè k ap fè w genyen. M pa konnen ou vin pale bagay sa yo la. Ah, ou konn depi m la mwen m ap bay pik kanmenm. Bon, m swete moun ki la yo p ap re-endispoze ankò. Oubyen moun ki te endispoze a pa la. Non, sa li pa la, li pa la. Li bay vag, li di li pa nan. Li pa nan fè foutbòl ankò? Li pa nan foutbòl. Mentnan ou di, e, monchè, mwen menm, m ap di sa jodi a, mwen gen yon istwa ki trè patikilye ansanm avèk ou. Premye fwa mwen rankontre w, se te an 2012. Lè sa m te tou piti, e m kwè ke m t ap fè reto lè sa. Paske m fin lekòl an 2013, paske m pa double yon klas. Ou pa piti non, ou kite piti. Wi. Lè sa a, nou pale foutbòl, nou pale foutbòl règ, nou pale baskèt, nou pale tenis. Lè sa a mwen wè se yon Woody Arena, men gwosè chanm ou, chanm gason w lè sa a. On pakèt kasèt foutbòl, on pakèt liv foutbòl, w ap gade match. Lè sa a Matchou te tou piti tou, paske m pi gran ke Matchou. E lè sa Matchou te lekòl, m pa sonje non, e m kwè e pa Matchou fè tout klas li Sen Lwi, Sen Lwi. An Sen Lwi. Donk Matchou te tou piti, e lè sa nou vin ap pale foutbòl. Epi bizarman, e nou te kenbe kontak, lè sa m t ap travay nan Radyo Pasifik, de tanzantan m konn rele ou, jiskaske mwen vin kite Pasifik, e lè m vin kite Pasifik, e ou se moun ki pratikman al chache m e lakay mwen an kèlke sòt pou di pou mwen vini nan Radyo Ibo. E m kapab bay sa kòm yon anekdòt. E m sonje kote m t ap travay la, m fini, m kite travay san ke de pwason, epi ou te tyen pou m te vini nan Radyo Ibo e vwala avanti lan kontinye. E avanti lan tèlman kontinye, pandan m nan Radyo Ibo, se ou menm ki ala avèk mwen nan Ayibo Sport. E jiskaske nou kenbe yon relasyon ki ekstèmman fòt, yon relasyon papa avèk pitit, yon relasyon zanmitay ki trè pouse. M pa toujou dakò avèk ou, menm lè pandan tan sa yo la m dakò avè w sou sa w konnen m konnen an. A e swè ou pa dakò dakò avè m. Sou sa w konnen m konnen an, m dakò avè w, m dakò avè w sou sa w konnen m konnen an. Ou di yon kesyon pèsonèl, e kòman w wè près espòtiv ayisyèn nan, kòman w wè lajenès an Ayiti, sitou nan domèn ke ou menm w ap pèfeksyone depi 24 an? Bon, pi gwo pwoblèm nan se, pa egzanp, ou menm, yon moun te ka te gade w la lè w te bon, kote w t ap travay lan, e pa premye kote w travay? E premye kote m travay, men se pa t yon travay fòmèl, se te nan Télé Signal alepòk, m te konn fè Bòk 56. Ok, ok, ok. Ya, m te konn wè w, m te konn wè w. Ya, ya. E m te konn wè w. Ou te piti vre? Ya, m te piti. M te pi piti ke jan m piti a. E men sa k rive. Gen yon kote, e tankou m ta di w la, genyen lè yon ekip w ap jwe, yo pa pran valè w. Lè Kanté ap jwe lan Leicester? Lan Nantes. Wi, nan Nantes. Moun an Frans pa t ba l regle anyen pou li. Lè misye al nan Leicester, lè Leicester ap chanpyon an, tout moun wè piti sa bon. Men tout lè misye yo wè piti, Didier Deschamps pa janm pran l. Deschamps pa ba misye regle anyen pou li. Se lè misye al nan Chelsea. Misye toujou ap jwe byen, Chelsea chanpyon. Wi. Li meyè jwè chanpyona a. Li soti men, e lè sa Didier Deschamps aksepte pou l pran misye. Sa rive e ke gen de moun ki, e moun nan gentan gon kote l ye. Paske moun ki bò kote w la, fòk, se li ki pou fè w fè efò. Pa egzanp, mwen menm, mwen te konn tande Bètini. Epi m di Patrice avèk Fanfan, m di ti dam sa m gen pou m mennen l nan radyo Ibo kanmenm. Paske mwen di se de moun nan moun m ap tande yo, mwen k ka vin travay nan radyo Ibo, lan ti jèn ke m ap tande yo. Se te ou menm avèk Bètini. Kòm etan done Paul vin pa la ankò, Jean Pierre vin pati kite peyi a. Sa di nou gen de moun ki pati, ekip la vin, gen plas vakant. Ekip la vin manke jwè. Epi m di se de pi bon jwè yo m pral chache. M sonje m te konn ap fè blag lè m ap tande Bètini, m di se Messi k ap jwe lan Bakadi. Alò, Bakadi a se radyo Zenith, Zenith se lan politik li ye. Li pa bay espò a regle anyen pou li. Men, ni ou menm ni Bètini, piblik la te konnen nou deja. Yo te wè nou bon. Men poukisa se lan Ibo a n al eklate? Se paske nou jwenn moun pou nou fè challenge. Li pa, epi pa gen moun k ap bare pòt nou. Lan Ibo pa gen bagay sa kankou m ta di w la, pa yon moun vini epi moun ki te la avan yo ap bare w pou w pa parèt. Ou pa bare pesonn. E sa pou Ayisyen konprann, moun ki pi jèn nan se li ki gen pou vin ranplase. Bagay la se konsa li ye. E mwen te mennen Andou tou. Bon, Andou fè wout li, li ale lan Karayib, men Andou te trè bon tou. Lè Andou ranplase Paul, Andou fè Sport-Mania trè byen. Wi, se Andou ki siksede a Paul nan Sport-Mania. Pa janm pa gen siksè, tout moun ki pran l yo, chak kou yon moun ale, moun yo plenyen. Lè Jean Pierre kite, moun yo pa t renmen Paul Prudent. Men se konsèvatè a tou. Ayisyen pap, depi Ayisyen pa konnen w, li pap ba w chans. Apre, moun yo vin renmen Paul, yo bliye Jean Pierre. Se pa ke Jean Pierre pa lan kè yo non, men yo vin aksepte Paul. Yo vin aksepte avèk Paul la. Lè Paul ale, yo kòmanse plenyen pou Andou. Apre sa, yo vin renmen Andou. Kounye a, Andou vin pa la, se ou menm avèk Bètini. Kounye a, yo damou ou menm avèk Bètini. Sa di donk, se lekòl Ibo a. Nou chache moun, pandan m ta di w la, n ap gade ki ti jèn ki pi bon pou nou pran. Men yo pa anpil non, vye frè. Sa vle di ou panse ke. Yo pa anpil non. Bon, jodi a la nou plen radyo, nou plen televizyon. Sa vle di, ou pa, pandan w te gade, ou wè mwen menm avèk Bètini an, èske pandan w ap zape sou radyo, pa gon jèn oubyen gwoup jèn ke ou di, sa, m te ka fè sa pou tou. Jan m fè l pou Kimberly avèk Bètini an? Monchè, l pa depase 3. M pap bay non pou m pa fè jalouzi. Men jou m pa la ankò oubyen gen moun ki pa la, m konn kiyès m pral chèche. Ou konprann? M pa pran moun o aza non, m konn kiyès m pral chèche. Men l pa plis ke 3 non. Non men mentnan, kòm ou di ou pap bay, ou pap bay. Non, m pap bay non. Ou ka bay yon lèt nan non an, sa vle di. Non, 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 non. Non fanmi, ou ka bay yon lèt. Non. Non, gen dwa gen 20 moun, 20 jounalis. Non, m pap bay non. Ah bon, ok. M pap bay non, m pa al fè moun fè jalouzi pou granmesi. Bon, m kwa anba deja. Bon, men, se pa lan sa, se pa lan domèn sa sèlman non. Se peyi a menm wi ki, men se yon kesyon de parese. Gen nèg la k di li se kwonikè espòtif epi se match li konn fè. Li pa janm al dèyè fè tèt li pwogrese. Ou ka te kòmanse lan fè match. Men epi sa w fè, ou tande etranje anpil, epi ou estime pou ou chache de twa modèl ann Ayiti ou tande, epi ou menm ou pèfeksyone tèt ou, jiskaske efektivman ou kapab rive w soti. Men lefètke nèg la gen, ou konn a chita nan machin ou la, w ap tande yon match, ou fè 30 minit nan machin nan, ou pa konn skò a, ou pa konn, yon gòl fèt ou pa konn kiyès ki fè gòl la. Menm m p ap gade, se nan machin mwen, men nan radyo m ap tande. Se ou menm ki zye m k ap fè match la. Si m ap tande w, chak 2, 3 minit, fò w raple skò a. Pou, paske gon moun, se la radyo l ye, gon moun k ap toujou fèk vini. Sa klè. Moun sa pa konn anyen, se ou k pral di l sa k genyen. Fò w raple skò a, fò w di men ki moun ki fè gòl la, fò w di men ki moun ki fè pas gòl la. Se epi tanzantan w ap raple sa yo. Paske m sonje premye fwa lè m ap travay a Patrice. M ap travay, kè m ap kase. Ou te strese anpil. Oh. Kiyès ki p ap strese la, ki p ap strese lan epòk pa m nan? K ap travay a Patrice. A di, on nèg ki idòl ou depi w piti, kon a men l chwazi se ou k pou vin travay avè l. Chak kou m vin nan radyo a, kè m ap kase. Menm antre m pa vle antre nan estidyo a. Epi kounye a moun yo yo menm, lè moun yo rele, paske Sport Ici Beau se te 30 minit pou animatè yo, 30 minit pou oditè.